Bondye beni nou, Bondye beni nou. Kòman nou ye? Se zanmi nou, Frè Rodnel, ki rejwenn nou nan moman sa pou nou kapab kontinye fè travay nou toujou abitye fè a. Pote ti konsèy pou ou. Mèsi pou chak grenn moun ki toujou ret fidèl a chanèl sa. Kèlkeswa kote w ap koute nou, nou salye w dans le nom de Jésus. Nou pa jwenn mo pou n kapab remèsye w nan moman sa a. Pou ti tan ke w toujou bay nou. Nou remèsye Bondye pou favè ke l fè nou, pou gras li nan lavi nou, paske si se pa li nou pa t ka prezan la a. Pou sa n ap tande nan mond sa a, pwoblèm n ap tande, sa k ap pase toupatou, si se pa favè Bondye, jodi a nou te ka pa egziste ankò. Men se gras Bondye ki fè nou la. E ou menm tou si se pa gras Bondye, mechan an pa t ap aksepte pou te la toujou. Tout plan mechan an fè kont ou, men Jezi toujou kontinye pwoteje w, kouvri w. Jan l di nan Sòm nan. Li kache w tankou se yon grenn mayi ki kache anndan yon boutèy. Menm lè mechan ap fè kout bèk, men ou menm li pap ka jwenn ou. Se yon favè Bondye fè nou ki fè nou la nan moman sa. Nou salye w ankò dans le nom de Jésus. Nan moman sa nou pote yon ti videyo pou ou, men avan nou kòmanse nou pa ka pa salye zanmi nou yo, s on plezi pou nou kapab rejwenn nou. N ap salye Evangeliste Cheramy k ap fè yon travay serye nan kominote a, li menm ki gen chanèl YouTube li ki se Radio TV Compassion. E n ap jwenn li sou Facebook, ki se Kominote Evanjelis, Kominote Evanjelik. E nou salye òm de Dye sa a. Ke Bondye beni w. Ke prezans Bondye toujou rete nan lavi w. Toujou kontinye travay pou Bondye. Al sou YouTube, al asiste òm de Dye sa a. E pami aktivite ke l fè sou chanèl li, li gen Bib la nan lang ayisyen. Li toujou bon lè w ap etidye la parole de Dieu. Paske san la parole de Dieu, konba ap difisil pou nou. Nou bezwen gen la parole de Dieu. Gen bagay ki rive anfas nou. Si nou pa konnen pawòl Bondye, nou pap gen sa, nou pap konnen sa pou n fè. Se sa k fè li toujou bon lè nou etidye la parole de Dieu. Se menm jan videyo, m gon videyo m te lage sou chanèl sa a, kote m t ap pale nou de pwoblèm. M te di w pwoblèm li fè pati lavi. Sa vle di depi w ap viv fòk ou gen lavi. Pwoblèm egziste ou pa ka viv san lavi. Men se ou ki pou chèche kòman pou w jere pwoblèm. E m te di w tande fò w gen mwens kapasite e pwoblèm nan vin pi fò. Sa vle di lè ou vin konnen yon seri de bagay, ou vin konnen jan, ou vin konnen jan pou w fè fas a kèk sitiyasyon. Ebyen se de menm otan de fwa w ap etidye la pawòl de Dye, ebyen se konsa w ap jwenn, w ap konnen jan pou w fè fas a sitiyasyon yo, w ap konnen jan pou w fè fas a pwoblèm yo. Paske gen de pwoblèm ki konn menm, gen moun ki konn menm arive chite, se paske yo pa gen, yo manke la pawòl de Dye. W ap wè gen moun depi i pran sank, i gen sanksyon oubyen yo rale zòrèy li legliz, li tou prèt a chite. S on pwoblèm de la pawòl de Dye. Èske w la? Sa vle di li toujou bon. Ebyen sèvitè sa a, li gen Bib la nan lang ayisyen. Chak jou ka etidye yon vèsè ansanm avèk li. Pase sou YouTube Radio TV Compassion, sou Facebook Kominote Evanjelik TV Compassion. E sou Facebook ak YouTube non an gen pou menm jan. Se de menm mwen menm tou w ap jwenn non Frè Rodmiel sa sou Facebook. N ap travay sou sa pou n kapab pote l pou ou. Menm jan w ap asiste nou sou Facebook, sou YouTube, w ap asiste nou sou Facebook tou. L ap toujou rete Frè Rodmiel. Li p ap chanje. Sou YouTube, sou Facebook, se Frè Rodmiel. Mèsi pou ti tan ke ou te bay nou pou te kapab tande nou. E nan moman sa nou pote yon videyo pou ou kote nou pral prezante ou tèm nou pou tout mwa a. Petèt anndan tèm sa w ap gen plizyè, n ap jwenn plizyè sijè. Men nou pral pale de yon tèm, nou pral pale de obeyisan. Tout mwa a, se de sa nou pral pale. Tout mwa sa nou pral pale w de obeyisan. Obeyisan, petèt anpil nan nou, pou m pa di tout, konnen kisa ki obeyisan. Men petèt gen kèk ti bagay dèfwa ki konn neglije nan obeyisans nou. Ebyen, tout mwa sa nou pral pale de obeyisans. E ou pral jwenn anpil bagay, anpil, nou pral jwenn sijè k ap pale de obeyisans. M panse chak grenn moun ap jwenn yon pati pou nanm yo. E sak fè nap di ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, abòne pou kapab swiv nou, pou kapab tande tout ansèyman nou yo. Mwa sa kote nou pral pale sou obeyisans, e lòt mwa kap vini nap gen yon lòt tèm nap debat ansanm. Men, si nou pral pale de obeyisans, depi kounye a fò ta va gon ide de kisa obeyisans ye. Èske w la? Ebyen, obeyisans, se abitid ou genyen oubyen fason ou genyen kòmsi ou toujou ap obeyi, ou toujou tande. Se aksyon ou abitid ou genyen pou fè sa yon moun mande w fè, sa yon otorite mande w fè. Sa lidè mande w fè. Sa vle di se sa ki obeyisans. Ou toujou prè a obeyi. Ou toujou prè a koute sa yo di w fè. Èske w la? Lè otorite pale, lè paran pale, eksetera. Zanmi, eksetera. Men ou toujou prè a obeyi, a tande. Men granmoun yo gen fason yo konn di tèt di. Sa vle di yon fwa w pa obeyisan, yo konn di w tèt di. Èske w la? Sa vle di tèt ou di. Ebyen, obeyisans se lè ou, se aksyon ou abitid ke ou genyen a obeyi lè yon moun oubyen yon otorite, yon zanmi, eksetera pale w. Pa fè sa, fè sa, pa fè sa, fè sa. Sa vle di ou tou prèt a obeyi. E sa k fè, si n ap bay ou kèk sinonim mo sa a, enben, obeyisans ou jwenn disiplin. Sa vle di, si m pa di disiplin, m ka di obeyisan. Èske w la? Si m di dosilite, tout sa se obeyisans toujou. Se sinonim ke yo ye. Si m di sèvilite, tout sa yo se sinonim. Sa vle di, si m pa di obeyisan, M ka di tout mo sa yo. Èske w la? E si m di soumisyon, soumisyon, tout se obeyisan. E tout ane, tout mwa sa, se, nou pral pale de tout sa yo. Nou pral pale de sinonim yo. E, men si nou ta va ba w sinonim, sa vle di yon moun ki pa obeyisan, sa vle di si nou ta va ba w kontrè mo sa a, sa vle di si m pa obeyisan, kanmenm gon bagay mwen ye. Èske w la? Gen yon bagay mwen ye si toutfwa m pa obeyisan. Ebyen, yon moun ki pa obeyisan, ebyen, kontrè mo sa a, se kontestasyon. Alò, gen plizyè lòt kontrè, gen plizyè lòt toujou. Se kontestasyon, dezobeyisans, endisipline e rebelyon. Sa vle di sa se kontrè a mo obeyisan. Ebyen, gen moun ki kòmsi santi se yon plezi pou yo. E se yon plezi, gen moun se yon plezi pou li pa gen anyen ou fè ki bon. Kòmsi tout sa w di l se yon pwoblèm. Depi w pale avè l, kèlkeswa jan w pale avè l, ou deranje l. Pa bliye ke m te di w se abitid ou genyen a obeyi. E Labib pale de obeyisans, nou mwa sa n ap wè sa. Kisa Labib di de obeyisans? Alò m te di w sinonim lan se disiplin. Men èske disiplin pa enpòtan nan lavi nou? Wi, disiplin enpòtan nan lavi nou. Èske w la? Disiplin enpòtan paske kèlkeswa sa w ap fè a, kèlkeswa enstitisyon an, li gen yon pwensip, li gen yon disiplin. Men, gen yon mach a swiv. E pa gen anyen ki ka fonksyone si l pa gen yon prensip, oubyen si moun pa respekte prensip li. Pa egzanp, si yon fwaye pa gen disiplin, paran pa respekte pitit, pitit pa respekte paran, nou tout endisipline, ebyen kisa w pral wè? Se deblozay total kapital ki pral genyen nan fwaye sa a. Se sa k fè disiplin li enpòtan. Men yon moun ki endisipline, M pa vin di son viris, men moun sa son pwoblèm pou enstitisyon oubyen sosyete oubyen kote l ap viv la. E lè ou pa di gen sa k rele disiplin, ou pral rankontre echèk pi devan. Èske w la avè m? Paske disiplin li enpòtan nan lavi w. Ou konnen gen moun disiplin, lè ou pale moun nan de disiplin, se pi gwo kou oubyen m te ka di pi gwo kalòt ou bay moun sa. Paske depi w wè disiplin, m ap klè avè w, depi w wè disiplin, ou wè soufri dèfwa. Èske w la? Depi w wè disiplin, ou wè soufri dèfwa. Paske w ap koube, se koube, se soumisyon. Raple w ke m te di w sinonim sa se, si m pa vle di obeyisan, m ka di soumisyon. Sa vle di, si m ap obeyi, kisa m ap obeyi? M ap obeyi yon disiplin, m ap obeyi yon lòd. Èske w la? Sa vle di, nou pral pale de tout sa nan mwa sa. Ebyen, rete konekte sou chanèl la. Pa dekonekte. E ou menm ki poko abòne avèk chanèl sa, Frè Rodniel, m ap bay ou yon ti tan konnya. Fè sa. E pa sèlman abòne, men kite yon like lè w fè sa, lè w kite yon kòmantè. Nou santi nou kontan e nou pa gen mo pou n kapab remèsye w lè w kite kòmantè yo, lè w like paj la. E pataje videyo sa a, pataje chanèl sa a bay yon zanmi paske gen de ou ka pa jwenn mo sa a ka pa pou ou men l pou yon zanmi. E chak fwa w ap, sa se evanjelizasyon elektwonik. Èske w la? Lè w pataje videyo a bay yon moun, ebyen yon moun nan jwenn yon pati. Raple w ke m te di w, gen bagay ou bezwen konnen dan lavi. Paske gen kote w ap rive w ap fè fas a yo. Èske w la? Ebyen lè jan de videyo sa yo ou pataje y bay yon moun, lè moun nan jwenn yon pati, ebyen ou ede moun sa. Bon, n ap pale de obeyisans. Sa vle di, lè ou pataje videyo sa, yon moun vin jwenn yon pati, gon bagay ki modifye nan moun sa. E obeyisans tèlman enpòtan, paske si, ban m, ann klè, si tout moun nan yon òganizasyon pa obeyi a pwensip òganizasyon an, kwè m si w vle, òganizasyon ap kraze. E menm yon peyi pa ka fonksyone byen si tout moun endisipline, si tout moun pa obeyisan. Èske w la? Sa vle di, li enpòtan lè ou pataje yon videyo epi moun, yon videyo konsa pou moun nan jwenn yon pati, sa ede yon, gen òganizasyon ou pa menm konnen, ou ede òganizasyon sa fonksyone byen. Ou ede peyi a fonksyone byen. E gen kote moun sa rive, e sa k fè gen moun depi lè l rive yon kote, yo wè moun sa son egzanp, paske fason moun sa fonksyone. Paske sonje m te di w gen moun disiplin son pwazon li ye pou li. Kòmsi pou moun sa alèz avè w fòk ou tout fòk tout sa l fè bon. Èske w la? Ebyen se tout bagay nou gen pou n di nan mwa sa. Nou prezante w tèm lan jodi a. Pa bliye abòne avèk chanèl la. Pataje bay yon fanmi, yon zanmi. M panse chak grenn moun ap jwenn yon pati. N ap mande Bondye plis fòs, plis kouraj, plis talan toujou pou chak grenn moun k ap asiste nou sou chanèl sa a jwenn yon pati pou nanm yo e k ap ede yo grandi espirityèlman. Mèsi pou ti tan sa ke w bay nou an pou te asiste nou. Se pa bon nou bon, dayè se yon gras Bondye fè nou, si w chwazi bay nou ti tan sa, gen anpil lòt aktivite ke w te kapab fè, men ou chwazi bay nou ti tan sa pou te kapab tande nou. Antouka, se tèm sa nou prezante pou ou pou mwa sa, kote nou pwal pale de disiplin. Mèsi, mèsi, rete avèk lapè de Dye. Ke Bondye pwoteje ou, ke Bondye kouvri ou, ke Bondye kache ou. Ke tout sa w ap fè soti byen pou ou dan le non de Jezi. Ke tout sa ki fè, ke tout pòt ki fèmen devan ou, ke yo louvri dan le non de Jezi. Paske yon moun ki gen disiplin, e m ap di w sa klè, yon moun ki gen disiplin, ki koute sa lapawòl de Dye di, ou pa ka, ou pa ka echwe nan lavi. Paske yn fwa m tande sa lapawòl de Dye di, lapawòl de Dye pa bay manti. Depi m obeyi, e sa k fè li di, si vous m'aimez, gardez mes commandements. Vèsè sa nou gen yon videyo sou tèm sa. Nou gen yon videyo sou tèm sa w ap jwenn. Mèsi. Rete avèk lapè de Dye. Se te zanmi w, frè w, Rodniel, ki toujou la pou ou, pou pote ti konsèy yo pou ou. Mèsi, que le Seigneur vous bénisse.